Finalman, Nasyonzini deside ap gen yon fòs miltinasyonal ki debake ann Ayiti. Ki sa l pral regle? Nou pa konnen. Sof ke, jan m di w la, gen kèk pwen yo soulve ki enpòtan. Yo di ke yo pa swete ke fòs ki prale a oubyen peyi k ap voye moun ale ann Ayiti pou al, antre giyimè, garanti sekirite nan peyi an, yo pa ta swete se menm deblozay Minustah, misyon sa a, kote ke anpil fi te plenyen, kadejak ki fèt sou fanm tankou ti gason, ti fi, etsetera. Lè nèg yo pati, yo kite yon pakèt timoun san papa nan peyi an, vòlò kabrit moun nan Leyogàn, ba nou kolera, poupou nan dlo n, etsetera. Donk, nou pa ta swete se menm koze sa avèk mesye nepalè yo. Donk, yo soulve pwen sa a depi Konsèy Nasyonzini. Donk, kòman sa pral ye, nou pa konnen, men Ayisyen dwe rete vijilan. Alò, gon zanmi sou an di m tete m gen bouch kabrit, sa m ta pral di talè a, m on ti kras bwose l. Men se vle m pa ta vle, paske w wè lè w wè m pale de kesyon Abinader lan, m pa ta vle ke nèg yo al pran pretèks BSAP, ki se yon kò ki diferan de lapolis, epi pou nèg yo al pete kabouya avèk BSAP, pretekstan ke yo pa nan lame, yo pa nan PNH. Nou pa ta swete sa. Antouka, ann swete ke yo al jere petèt bay sekirite paske dayè si nèg yo ale se pou sekirite yo ale n ap gentan wè l depi nan Pòtoprens. Premye kote pou nèg yo kòmanse bay lapè se debake al salye Izo anba. Mande misye dayè nou bezwen bò lanmè a pou touris ale. E mwen menm avèk Nerline la, mesye Valcourt sa fè kèk tan n bezwen al pran yon ti dlo bò lanmè, bò kot, bò Izo a menm, kay Izo a n bezwen al pran yon ti dlo lanmè la. Donk si nèg yo vin la, se bagay serye yo vin fè. Sa vle di ke premye kote yo prale, yo pral bezwen pou nou rekipere lanmè a kot Izo a. Donk depi yo fin pran sa, m ap di a, nèg yo ta sanble yo vini pou fè yon bagay serye. Donk pran bò lanmè a nèt pou nou, sa vle di pran bò Izo a, depi sot kot misye a rive Lafito, netwaye tout zòn nan nèt, Ti Gabriyèl, Mikanò, Iska, etsetera, Matyas, yo tout, ou konprann, pase pran Chen Mechan, Jeff desann, Bogi, yo tout nèt, Makès, epi lè sa m ap di bon, pa gen pwoblèm ditou, e m wè nèg yo vin la pou yo fè yon bagay. Si w wè nèg yo vini an pwovens yo prale dabò, se touris yo vin fè nan peyi a. Depi w wè nèg yo vin la, tande byen lasosyete, depi nou wè nèg sa yo ta rive la, epi nou wè se nan sid yo gentan plonje, se nan Nip yo, nou pa bezwen yo nan Nip, nou pa bezwen yo nan Nip. Depi w wè nan sid, nan Nip, yo gentan plonje Kap Ayisyen, se touris yo vin fè. Se touris. Sa di, si nèg yo vini pou yo fè yon bagay serye, tande byen, Josette, tande, e serye m di w la wi. Ou konprann? Sa di, si w wè nèg yo vin la, se yon bagay serye yo vin fè, e pa touris yo vin fè. Premye kote yo pral tabli baz yo se Matisan. M ap wè ke nèg yo pozisyone la Pòtay Leyogàn, epi nèg yo netwaye Vilaj de Dye, nèg yo monte Gran Ravin, yo netwaye sa nèt, epi yo pèmèt ke tout moun ki te mawon ka vin lakay yo, epi yo pase Tibwa, yo netwaye, travèse nan Bizoton, nan Chavès, Fontamara, etsetera, yo pase Kafou Trege move grenn, yo netwaye, epi lè sa m ap di bon, felisitasyon, bagay serye. Ou wè nou bezwen 10 fòs ankò vin nan peyi a. Depi e sa yo vin fè. Depi e sa yo vin fè, donk pa gen pwoblèm. Men si w wè yo vin la, epi w wè gen yo gentan mobilize, wi, fò n voye yon ekip la nan Nip, fò n voye yon ekip Okap. Manti, mantò, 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 se touris yo vin fè. Touris yo vin fè. Sa di veye sa yo, n ap veye anwo, n ap veye anba. Se touris yo vin fè. E gen kote n bezwen. Fò n gade, fò n gentan wè, lè yo fini nan Izo, yo ka, gon zanmi di m TT, men vi te pi prè. Si vi te pi prè, yo te ka pase pran misye avan yo al wè Izo. Enben n pa konnen. Donk, depi yo vin pou yo fè yon bagay, n ap ka wè sa. Sa di, on gwoup la travèse bò Vitrelòm la, epi y ap kontwole, epi yo depatcha misye nèt, epi m wè gon gwoup ki debake nan Tomazo, nan Dimilso. Epi yo rete la. Epi m wè gon gwoup ki debake la nan Meyè, nan Despinòs, ke 400 mawozo fin depatcha a. Epi yo rete Kwadèboukè, etsetera. Epi yo vire nan plenn nan. M wè gon gwoup la prè Wonavil pou li, ki ale monte nan mòn nan, al vizite kòmandan Jeff. M ap di, a, bagay yo serye. Bagay yo serye. Live la ap koupe? Enben n pa konnen. Nou pa konnen. E yo wè n byen pati la. Granm maten sa n fèk demare. Nan 7.5 ke la rèd. Y ap tcheke nou. Ok, donk sa pa yon pwoblèm. Answit, m ap lanse yon mesaj pou moun nan vilaj Solidarite pou yo rete vijilan. Pa bliye ke Vilaj Solidarite, an depi de tou, pa t janm genyen on zòn ki gen twòp pwoblèm ladan li. Se te on zòn, se vrè, te toujou anba kontwòl nèg G9 yo, men yo pa t janm twò pote boure. Men, depi lè yo te fin manje Gabo, nèg yo te kòmanse pran pye sou Vilaj Solidarite. Men depi kèk jou la, n ap swiv e n ap gade la, nou wè gen yon ti presyon la ki fè pè. Paske nèg Simon Pele, nèg Simon, nèg yo anvayi Vilaj Solidarite sou pretèks ke chalè gen entansyon vin pran zòn nan. Donk, nèg Simon Pele, menm nèg poul boukannen yo, nèg G9, nèg yo anvayi Simon Pele, alò, Vilaj Solidarite. Donk, sa kreye ti panik paske moun yo pa konn wè kantite nèg ak zam sa yo k ap fè monte desann nan blòk la. Antouka, lasosyete ba yon ti kras melanje, e ba yo tris anpil. Men live lan bon? Ebyen pa gen pwoblèm non Roseland. Ebyen kèk move je t vin la, gen dwa e fanatik my man yo wi ki vin di m live la pa bon. Sa vle di ke m ap mande moun Vilaj Solidarite pou yo rete vijilan. E bon, lapolis, paske ta sanble lapolis te konn pran kontwòl zòn nan, nèg yo estime ke lapolis ap fè yo fè defisi ak kamyon k ap travèse nan espas lan, nèg yo deside pou yo repran kontwòl Vilaj Solidarite. Se yon peyi difisil, menm jan m ap lanse yon mesaj bay moun Akayè. Aprè asasina 5 moun nan Akayè ki un petit peu bizarre paske jiskaprezan gen anpil eksplikasyon y ap tante bay sou asasina moun sa yo, gen anpil bagay ke yo di ke m pa oblije di l paske m pa ka verifye l, men gen anpil koze ki di sou asasina 5 moun sa yo, ebyen gen menas ki pandye sou moun Akayè paske ta sanble gen nan moun sa yo ki ta genyen kontak yo oubyen relasyon ak gwo chèf ki nan zòn Lafito yo. Donk sou smat la, ta genyen ti presyon k ap bay tanzantan pou ta yon ti kras panike moun Akayè. Donk m swete ke nou rete vijilan paske gen menas ki pandye sou tèt nou pou n konnen kisa bagay la ye. Oke lasosyete, donk se kèk pwen nou pral gade rapidman aprèmidi an paske se lendi n ap fini a 8 è. Men antretan lasosyete n prale dwat, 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 dwat nan dosye di jour e tag manman my man di l TT pral pale avè l. Men nou te pran dosye sa an men paske m pral raple nou lòt fè, se plizyè ka ki fèt e pandan 2023 gen 2 ka flagran, sa avèk lòt ka ke m pral montre n sou ekran an, ke tou lè 2 dosye sa yo, yo lajistis ap trete yo. Men premye dosye a ou konnen se pa gen menm detèminasyon avèk ka sa n ap trete jodi an, malgre misye te arete, men gon ti zòrèy ki di m pandan yo al yon kote yo wè misye nan lari. Hum! Pa gen pwoblèm. Lasosyete ekoute. Donk misye ki fè kadejak sou fi an, anndan ayewopò lan, e sa t fè, m te di sa nan yon tèks, ou wè lè w gen timoun, voye timoun nan lekòl, aprann li, depi lè l tou piti, kòmanse aprann li de bagay. Misye panse se yon bagay ki senp li fin fè. Ah mon ayisyèn la ba li, ou konprann nan peyi a la, epi li prital, li prital li epi l bay vag. Ti gason 4 an, li jwe yon gwo wòl nan kad pwosè sa ke jodi a ankò nou nan tribinal, ke m poko gen dènye vèdik la, sa k ap di talè. Yo te sipoze tande ti gason an pou kont li, se ke yo te fè. Avantaj misye genyen, li tande epi l konprann espanyòl. Hein, ti gason sa, Oseyan, misye gen 4 an. Misye tande epi l konprann espanyòl. Lè misye rive nan tribinal la, menm jij la tranble, tèlman misye vide koze atè, misye di pawòl, misye di, ou konn timoun, li p ap sere anyen, sa di, tout lè, e, misye ap tagèt manman l lan, epi li menm l ap tande tout sa misye ap di manman l. Kounye a, e sa t fè, moun yo pa t vle manman an te fè bouch misye, Yo te separe depi menm jou, yo pa kite yo menm kote. Yo met ti gason yon kote, yo met fi an yon kote. Lè misye rive nan tribinal la, misye tèlman vide koze atè, menm jij la tranble. Kounye a, menm moun ki te gentan vin pran pwosè pou misye ap defann li, yo bay vag, yo di misye degaje l. E lè misye santi pye. Don Lakay TV.